kounye a, anfen. Mwen menm m pa konnen kijan l la, kijan l pa fè la. Sèl Bondye t konnen. Ok, mèsi bokou. Dakò, se mwen m remèsye. Ou menm, madanm, ou menm kòm mèt fanmi, lè w ap gade kadav ti jèn sa. Oh, sa fè mal cheri, sa fè mal. Paske m gen pitit tou, men yon grenn mwen genyen. M gen lòt toujou. Sa fè m mal anpil. Se kounye a m ap gade l la a. Kounye a, e legliz mwen soti m vini m ap gade l. Sa fè m mal, sa te ka rive m tou. Daprè ou menm, èske ou panse se. Ou menm kòm jèn fi, lè w ap gade yon jèn fi atè an konsa, sa sa di w? Bon, mwen. Pa repoze! Oh bon papa! Ay! Ay! Ma chérie m kote! A Letènèl! Sè m nan sot fè filo! Li sot fè filo! Li fèk sot konpoze nan filo! Kounye a li poko pran rezilta! Yo rele m yè! Yo fè m pale avè l. Yo mande m kòb. Kounye a mwen di konsa, mezanmi, papa m s on malere. Mwen pa gen lajan non, mwen poko gen kòb la. Men m ap fè tout sa m konnen, m ap pote kòb la pou nou. Mwen di konsa, silvouplè fè m gras, mwen ka moutre nou tout voice mwen voye ba yo pou yo fè m gras pou ti cheri m nan. Kounye a la menm, epitou yo rele annapre, li vin rele m, li di, o m pa ka tann li di non. O nou pa gen kote pou nou kenbe moun. Nou pa gen kote pou nou kenbe moun. Mwen di e vre. Ou pa gen kote pou kenbe moun. Fè m gras la non. Fè m gras la se sèl ti sè m gen. Silvouplè fè m gras la. Epitou, m ap pote kòb la pou nou. Maten an m gentan fè tout tchèk. Demen si Dye vle, pou m pote kòb la pou ti cheri doudou m nan, pou m ka libere l. Mwen rele l, mwen di ma chérie, ou manje? Li di yo te bon mwen wi, m pote kòb la pou li. M di enben oke prensès. M ap pote kòb la. Konbyen kòb yo te mande konsa? Yo te mande 100 000 dola. Kounye a mwen di mwen pa gen 100 000 dola non. Mwen negosye avè yo. Kounye a m di m ap bay 15 000. Kounye a la menm nan, yo di enben oke. Kounye a yo fè m pale avè l yè. Kounye a menm maten an, m ap fè tchèk pou m al pote lajan ale. Kounye a. Nan ki lekòl demwazèl la te ye? Li te lekòl lise Jak Woumen. Kounye a la menm, epi yo pran l. Mwen tande, li gen yon patnè, li te byen ansanm avèk li. Kounye a patnè a, rele, ap plede rele l nan telefòn depi avan pou l vini. M tande l t al lakay patnè a. Kounye a la menm nan, pandan l t al kay patnè a, m tande patnè a te soule l, yo di m. Se sa kouzin mwen ap di m. Kounye a l ap plede rele l, li retounen monte, l al lakay li, m tande sou Dèlma. Kounye a men li, men sa yo remèt mwen. Kòman l rele? Kòman l rele? Li rele Evelyne Sincère. Ma chérie, mouch ap kaka nan bouch ou chérie. Oh prensès mwen an. Ma chérie, m ap pote. Mèt mwen an. Kite m, kite m, kite m, kite m. Chérie, pa dekouvri, chérie. Kite m kouvri. Ban m fè foto prensès mwen an non. Se li m gen wi. Depi ki jou li disparèt? Depi jedi. Yo te mande nou 100 000 dola. A tout nou di n ap bay 15 000 dola, yo tiye nou. Se ti sè w? Ma princesse mwen, ti sè m. Ki laj li genyen? Li gen 22 ans. Se ane sa l fè filo? Wi, li fè filo, li fè sou konpoze nan filo cheri. Sa vle di nèg yo te kidnape li? Wi, yo kidnape l. Epi ou poko jwenn kòb lan, yo vin tire li, yo lage l la? Wi, mwen di yo demen si Dye vle m ap pote kòb la vini. Mwen ta pral pote kòb la ba yo demen si Dye vle, mwen ta pral voye l pa moncash pou yo. Apa de 100 000 dola, yo te asepte 15 000 dola nan men w? Kounye a mwen asepte, yo asepte, yo di m konsa m mèt bay 15 000 goud. Y ap lage l pou mwen. 15 000 goud? Wi, kounye a m ap, m di demen si Dye vle m ap pote l pou yo. Ou potko ka jwenn kòb lan? Non, demen si Dye vle mwen ta pral voye l, yo te ban m lendi si Dye vle pou m voye l. Kounye a mwen voye l. Kounye a la, epi se nouvèl ou vin pran? Kounye a la nan yo voye se foto a. Sou ki nimewo moun sa kontakte w? Men nimewo a, 46 36, se nimewo sim manzè. Yo rele m sou li, se 46 36 78 82. Se sou li yo konn kontakte m. Li gon lòt nimewo, 39 12 71 34. Sa vle di yo itilize tou de telefòn yo pou yo kontakte nou, fè negosyasyon. Pou yo fè negosyasyon. Paran, manman, papa nou la? Non, papa, manman m mouri depi 12 janvye nan tranbleman de tè. Se mwen menm ki gran sè l, se mwen menm lè m genyen ki ba li, mwen gon gran frè m. Gran frè m nan pa an Ayiti. Se sèl sijè a nou genyen, se prensès mwen li ye. Kòman w fè aprann nouvèl la? Kòman w fè aprann nouvèl la la? Se pandan m sou gwoup fanmi an, kounye a la menm nan m ap di mwen pral pote kòb la, lè yo di m pa bezwen pote kòb la, lè yo wè foto ap sikile sou Facebook, ti mount mwen an ki nan ponyèt li a, yo di m konsa, manzè. Yo tiye manzè, yo lage l sou pil fatra. Kisa sa vle di w menm? Mwen menm, kisa sa di m? Se paske l ap viv Ayiti! Se paske l ap viv Ayiti! Si l pa t ap viv Ayiti, mezanmi, se sou pil fatra! Filo wi l sot fè! Filo wi l sot fè! Se sèl li m genyen wi! Ma chérie! Atansyon, pa manyen, pa manyen, pa manyen! Pou lajistis fè travay li, pa manyen. Chérie! De je w ouvè ma princesse. Oh chérie, e sa w remet mwen bebe, e rad m achte pou ou yo. E amour. En ti kè. M pale w ma chérie. Jan sè w te konn pale w. Poukisa cheri ou leve pou al nan kay nèg cheri? Kounye a pou nèg la fè kidnapone cheri. Oh ma chérie. E konsa w ye. Oh e konsa l fè w. Li tiye w, li blese w. Kounye a ou pral koz papi mouri, ou pral ban m de mò pou m antere, ma chérie. Oh, de je ouvè tètè, ma bébé, ma chérie. E sanble moun yo bat anpil wi sò. Ma princesse, gade sa yo fè l. Oh ma chérie, ma beauté! Ma beauté! Ma beauté! Se li m genyen! Se li m genyen wi Jezi! M pa gen lòt sè non! M pa gen lòt sè non! M pa gen lòt sè non! Gade kijan tèt nan vin mouri sou vil pa atè a! Oh ma chérie! Ma chérie! E li sot la. Kisa sa di w kòm pè de fanmi? Kisa sa di w kòm pè de fanmi lè w ap asiste? Ah, men lè w ap asiste.